Ok, se sa. Ou wè moun yo ap di yo grangou, yon bann moun ap pale. Moun yo di yo grangou. Vwala. Yon sitwayen. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Anfòm. E m wè w nan lari la jodi a, kòman sa ye? Pou mwen menm m poko nan lari a la non mwen menm. E sa k pou fèt la jodi a e dènye kout pye a pou n pase avèk mesye sa. Mesye sa anpeche moun fonksyone. Kisa k gen, kisa k gen pou fèt? Sa k pou fèt, fòk Jovenel ale pou l al reponn kesyon nan kòb lajan Petro Caribe ak nan men l nan tou a pou yo arete tout lòt moun yo. Oh, donk sa vle di ou pral pran lari la pou mande kòb la ou menm? Mezanmi, depi yè swa m pa dòmi menm non, pa wè po vant mwen gade pou wè, ou mèt gade, ou mèt byen gade po vant mwen pou wè. Ok, ok, ok. On nèg grangou tankou m ta ba Jovenel kowòm. Bon, e tann m ap tann la kilè pou tout moun soti an mas la pou n al pran misye nan palè n mete l penitansye. Ok, donk nou sou gran ri la, sa vle di ke mwen wè pa gen anyen ki fonksyone la. Ou menm se nan zòn sa ou konn fonksyone ou menm? Alèz. Se la nou fonksyone, la nou rete atè a la nou rete. Hein? Pa gen anyen k ouvè. E si yo te ouvè tou e pou malè yo tou? Lè w di pou malè yo, sa vle di. Oh, nou ta pral fèmen yo pou yo. Hein? Nou t ap fèmen l pou yo. Depi ou ouvè la, e Jovenel w ap bay kowòm. Non men sa se vyolans wi w ap preche la. Se pa vyolans non. Nou pa preche vyolans. Nou pa preche vyolans. Nou ap di w fèmen l. M pa preche kenn anyen. Ban m libète m sa ase. M pa prezidan, m pa kont anyen. Sa ase ban m libète m. Sa vle di sitiyasyon an di la pou nou? Sa li te di dèyè. Li di anpil, nou gen timoun nou pa ka manje, nou pa ka pran lari. Nou pa ka al lekòl anyen. Non, nou pa, mwen m pa preche vyolans prezidan. Sa vle di jodi an la, jodi an la n ap nan lari. Wi. Nou nan lari a deja, pa e la n rete. Hein, jodi a n ap nan lari? Nou la deja, e la nou rete. Nou pa ka jwenn anyen pou nou. Vin pale w cheri, vin pale w, vin pale w. Wi, sa vle di ke nou deyò la. Menm wè gran ri a blanch, sa k pase? Gade, nou la, nou la jiskaske misye ale. Toutan misye pa ale, nou pa p antre nou menm. Toutan misye pa ale, nou pa p. Non, toutan misye pa ale, n ap ret la. Nèg boul nan vant la fè nou mal anpil. Timoun nan yo pa ka viv. Bon, nou deja mouri deja nan sèkèy la yo pou mete nou. Bon, e grangou k ap tiye nou. Tèt chaje. Zanmi ou gen yon bagay pou di? E 3 jou. Ok, ou sou radyo san fen la, televizyon san fen. Donk ou an dirèk la, gen anpil moun k ap gade w la. E m wè gran ri a blanch, poukisa? Sa k pase? Bon, peyi a sipoze bloke paske nou pa ka manje. Kòb la ap monte. Talè la vandredi si Dye vle w ap gade 100 goud l ap vini. Si l gentan 83 goud. Donk ou gentan santi goud la l ap monte toujou? Li gentan twò depase sou nou. Donk bagay la di pou nou alò? Twò, twò depase. Nou menm se nan zòn nan nou fonksyone? Wi, se la nou rete, se la nou fè ti djòb, ti biznis. Men gran ri a, jan m konnen gran ri a lè konsa la, ta sipoze rèd la. Nou malad, nou malad. Bon, non se pa tèlman nou gen bagay nou p ap bezwen fè paske nou wè jan nou bezwen l la. Se pou nou konprann, kounye a lè yo pale avè nou, nou tande, lè nou menm nou pale avè yo pou yo tande tou. Nou p ap kraze bagay moun, ti malerèz, ti machann, nou p ap kraze bagay sa yo. Nou sipoze moutre yo, lè nou grangou, nou di yo nou grangou pou yo konprann, pou yo tande. Bravo. Donk se revandikasyon nou pral di ke n ap chache kòb la. N ap chache kòb la, paske Petro Caribe a nou wè kote l ye. Nan anpil men moun sa yo li tonbe. Men nou konn kote, nou konn kote l ye, poukisa nou pa chache l? Bon, nou p ap kraze brize pou jwenn li, sèlman n ap bloke peyi a pou nou jwenn li. Donk sa n ap, ki mesaj n ap voye bay otorite yo la menm? Bon, m ta renmen konnen si yo pa wè timoun yo pa ka al lekòl nan men nou. Si yo pa wè lè nou blese, nou pa ka jwenn lopital. M ta renmen wè si yo pa wè sa. Ok, ok, ok. Nou bezwen wè pou yo wè, paske nou wè sa n ap chèche, fò yo konprann. Bon bagay, demen ok, mèsi. Radyo San Fen di nou mèsi epi n ap fè yon ti avanse pi devan. Kenbe la. Bon bagay. Saj. Vwala, donk nou t ap tande kèk moun la k ap eksplike fristrasyon yo. Bagay la konplike pou moun yo. Donk nou remake kèk chofè moto nan lari a la, jiska prezan ki nan lari a, men ou remake yon pè lakay moun yo, e yon ti jan pridan e pa rapò a sitiyasyon an. Mezanmi, pataje live la, pataje live la, pataje l paske San Fen nan lari la jodi an. Kòm nou te anonse li, se ke San Fen ap fè w viv e sitiyasyon an. E tout moun ki sonje la, nan zòn nou ye la, nou nan zòn, nou pral apwoche nou vè mache an fè, n ap gade la, regad. Donk lari a blanch nèt. Donk jodi an se jedi, nou pa nan jou ferye. Donk wa imajine w, se ke moun yo pè, men moun yo pa ko vle deklare bagay la. Sa vle di, ou santi gon bagay k ap fèt. Ou santi, kòm mwen toujou di l, gon bagay k ap boukannen. Èske w wè? E m pa kwè te gen menas vrèman ki fèt, men ou wè moun yo anvi fè yon bagay, wè. Donk la, nou nan zòn, nou nan zòn mache an fè. Si n ap gade la, se nan zòn nan, nou sou gran ri, n ap swiv, n ap gade, n ap montre w reyalite a, reyalite a. Moun yo, yo santi bagay la, bagay la malad, bagay la grav. Èske w konprann? Li grav vre, mizè a li rèd, ou wè moun yo, yo di w sa, wè, yo di w mizè a rèd, yo pa ka al lekòl. E sa k enpòtan an, se ke ou wè moun yo, yo konprann bagay la. Yo di w, yo di w ke, vwala, bon, vwala, bon, sa son, sa son yon motosiklis, li di fòk vòlè ale, bon, se pa nou k di li, wè, e se pa nou k di l, men ou wè moun yo, yo konprann bagay la, sa pa vle, pa paske moun nan pa al lekòl, ou wè l di w pitit li pa ka al lekòl, pa gen lopital. Wè l di w pa gen, pa gen sante, eksetera. Donk, se sa, se sitiyasyon sa. Donk, tout moun la, men nou, nou nan zòn Faval, e nou kab sonje, anpil moun kapab sonje Faval, vwala. Men ou wè tout treto yo la, tout treto yo la, pèsòn pa vini. Machann yo pa vini. E m pa kwè ke, m pa sonje, si m sonje byen, m pa kwè te gen menas de bagay konsa. Men, sòf ke moun yo te di jodi an, y ap sòti pou y al mande kòb Petro Caribe a. M kwè se sa k pa, se sa. Men, ou wè tout moun ret lakay yo, m pa konnen si yo ret lakay yo pou yo fè ti manje epi pou y al sòti vè midi, m pa konnen, men an gwo, se sitiyasyon sa. Donk, mezanmi, n ap eskize tou si San Fen fè nou wè imaj kòman eta peyi a ye, men ni, se domaj San Fen ap montre nou sa yo, e tout lajan sa yo gaspiye, vwala, men ni, regad, regad l'état d'immondice, regad. Donk, men ni, Donk, nèg yo, yo pran kòb yo. W a imajine w, nèg la gen 10 000 dola ameriken kòm kòb li genyen, kòm yon debit kat pou l pran plezi li. Epi gade, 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 gade bagay, gade detay ki gen nan peyi, gade ton peyi, epi pou nèg yo ap fè krim sa a. Mwen m konsidere l kòm krim. Bon, devan la, m wè ta sanble gen flam devan an. Pwobableman se kawotchou k ap boule, men aparaman kòm li enpe lwen, donk nou a anviwon 8 a 900 mèt devan nou, e nou remake yon lafimen devan an. Donk nou pa konnen si se dife, si se kawotchou, men n ap eseye avanse pou nou wè sitiyasyon an. Mezanmi, men peyi a, lajan Petrocaribe a gaspiye, men ni, men sa nèg yo fè, vwala, men ni, men sitiyasyon an. Donk nou menm nou nan lari a, n ap fè w viv jodi a sitiyasyon. Bon, men yon nèg k ap di DDN, DRDN nèt. Sa se yon slogan. Men mezanmi, men ni, eskize, dezole, si Sanfen ap montre w sitiyasyon an, men ni, regard, men peyi a, nèg yo kraze peyi a nèt, men ni, kawotchou ap boule nan zòn sa la a, vwala, men ni. E mwen mande nou eskiz si, pa egzanp, nou an dirèk, nou kapab wè fatra sa yo, men dezole si n ap montre li, se reyalite a, nou pa ka, nou menm nou pa ka kache li, paske, vwala, la, la. Donk, vwala, men sitiyasyon an, se yon bagay ki konplike. Donk, men ni. Zanmi m, poukisa w fache, patwon? Poukisa w fache? Se lap, se lap. Non, bay, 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 bay sa, bay, bay. Poukisa w fache la a? Fon ti kanpe. Zanmi an pa ap joure, poukisa w ap joure? Hein? Poukisa w ap joure la? Hein? Ou dakò avèk reyalite a la, le fèt ke nou deyò, ou ap joure, poukisa w ap joure? Ou vle fon ti pale avè nou? Èske ou vle fon ti pale avè nou? Menm si m pa filme w, men ou ka fon ti pale. Si se Ayisyen m ye, ou ka fon ti pale avè m. Poukisa n ap joure misye? Non, m dakò, men poukisa? Men, m dakò, men poukisa n ap joure? Wi, poukisa? Men machin nan make, li idantifye. Men machin nan idantifye, mesye. Men machin nan idantifye. Hein? Se sa, m pa wè poukisa zanmi ap joure la. Ah, dakò, men machin nan idantifye klè li. Ah, ok, ok. Machin nan vini la, la. Non, li devan, li devan. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ou wè la, nou a 1740 moun la. Donk nou an dirèk la, se radyo televizyon san fen. Ok, mesye? Anfòm, anfòm. 97.5. Dakò. Vwala, donk ti mesye yo t on ti jan, ti mesye yo t on ti jan ostil la. E yo panse se kèk nèg petwo yo. Yo panse kèk nèg petwo yo, nèg pouvwa yo. Wè, bagay la on ti jan pa konplike nan lari a la. Si se pa mwen ki nan lari a la, bagay la on ti jan konplike. Wè, paske la, si w pa gason, w pa ret nan lari a non. Ou konprann? Paske la, gentan gen gwo panik la. Ou konprann? Donk, fò nou fè trè atansyon nan lari a, paske gen de gwoup, wè, erezman, erezman e te mwen ki nan lari a. Nou konnen fò m ti jan fè djòlè tou. Donk, vwala. Men sitiyasyon an. Men sitiyasyon an. Lari a, on jan blanch totalman. N ap vire monte, n ap pase nan zòn Belè. N ap monte nan zòn Belè pou nou al gade kòman sitiyasyon an ye. Vwala, se yon ekip jèn ki nan lari a. Men bagay la, anfòm, anfòm. Donk, vwala, e bagay la. Donk, ou wè, e moun yo nan lari, moun yo nan lari, se vre. E moun yo nan lari, men pa gen aktivite, pa gen anyen, pa gen machin ditou nan lari a. Donk, vwala, n ap monte nan zòn Belè la pou n al montre w, men ni, moun sa yo pa gen pri, men moun k ap fè manje sa yo, yo pa gen pri. Malgre sa, ou wè ti machann sa yo soti, yo soti deyò pou, paske moun yo kanmenm fò yo ravitaye, fò yo jwenn ti bagay pou yo fonksyone. Ou wè? Donk, moun sa yo, se sa m toujou ap di, ti machann pate sa yo, ti machann fig sa yo, moun sa yo, mwen di bravo pou yo, se chapo pou yo. Paske kanmenm yo soti pou yo bay moun yon ti bagay kanmenm, pou yo kapab viv. N ap kite w viv lari a, lari Pòtoprens. Vwala, nou nan zòn, kwè m nan Kolo la, wè, gad men gon gwo barikad la, nan zòn sa la. Nou menm, n ap avanse, n ap avanse pou nou montre w reyalite a jodi a. Moun yo pa soti, yo pa gen machin ki sikile. Men yo oblije, yo jis kanpe, y ap obsève pou yo wè kòman sa ap ye. Nou pa konn si se pa preparatif k ap fèt, nou pa konnen. Men nou menm nou te tyen aske pou nou montre w kòman sa ye jodi a. E nan lari Pòtoprens, kounye a nou nan zòn, n ap monte zòn Platon Belè pou n al gade kòman sa ye. Ou konprann se baz ki pral demare manifestasyon an. Donk n ap mande moun yo fè anpil atansyon, fè pridans paske nèg yo yon ti jan sou brezeng yo, sa pral depann kòman ou pral vin sou yo. Donk li trè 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 enpòtan. Vwala. Vwala mezanmi, men Pòtoprens lan, men kapital la. Men kapital la, la nou, vwala, men Madan Kolo, se nan zòn sa a. Vwala. E nou an dirèk nan lari a, n ap fè w viv sitiyasyon an, n ap fè w viv. Men, mezanmi, moun k ap gade, nou ka wè eta peyi a, eta sitiyasyon an. Yon peyi ou tande 4.2 milya dola bouziye. Donk se terib, se terib epi pou wè bagay la konsa. Donk nou menm, nou la, n ap fè w omwen viv sitiyasyon an yon fason pou ou menm ki lakay ou, pou w ka gen yon ide, paske nou konnen trè byen dyaspora yo, yo renmen lakay yo, men yo ta bezwen konnen omwen sa k genyen, kòman reyalite a, kòman reyalite a ye nan peyi a. Donk pou kounye a, n ap monte, n ap avanse nan zòn Belè a, n ap avanse nan zòn Belè a yon fason pou nou kapab fè w wè kòman sa ye. Vwala, n ap avanse. Anfòm, anfòm, anfòm. Kòman sa ye? Kòman zòn nan ye la? Kòman zòn nan ye? Zòn nan nòmal wi la. Tout bagay anfòm? M tire lòt bò yo. Ok, n ap avanse. M pa gen woulman non, m bwè tap fèmen. Men m pa gen anyen tou non. M pa gen anyen ou konnen, ou konn kout bagay yo ye. M pa gen anyen nan men m. M ap avanse. M kontan wè w wi menn. Anfòm, kenbe la. Eskize, nou konnen mwen m se moun tout moun. Donk, vwala, nou nan zòn nan la, n ap avanse. Vwala. Tout moun yo kanpe bò lari, y ap gade kòman sitiyasyon an ye. Men, fòk mwen di w ke ou wè mizè a, ou wè sitiyasyon ekonomik la, ou wè jan bagay la di nan men moun yo. Men yo kanpe, y ap obsève, y ap gade, y ap gade pou yo wè kisa k ap soti jodi a, sa k ap di. Èske gon yon se desizyon nèg yo yo pran, èske y ap kenbe yo, paske gen nan pwen sa yo ki abitye soti deja. Vwala, n ap gade jèn yo, yo chita deyò, y ap obsève. Mesye, kòman nou ye? Anfòm, anfòm. Radyo Sanfen nan zòn nan. Ou konprann? Donk se sa, e vwala. Donk se konsa. E nou sou platon Bèlè la, n ap vire, n ap vire. Nou pral desann, nou pral desann e bò Perpétuel Secours, yon fason pou nou pase Channmas. La, gon kawotchou k ap boule. Vwala. Kawotchou ap boule. Nan zòn nan, kawotchou ap boule la, nan zòn nan la. Nou wè kawotchou. Anfòm, anfòm! Ya, donk vwala, nou sou platon Bèlè la, nou sou platon Bèlè, nou sou platon Bèlè, n ap gade kòman sa ye, gen e wòch nou wè nan lari a la, vwala, n ap vire monte bò, n ap vire monte bò, bò Pèpetyèl, vire monte bò Pèpetyèl, e vwala. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe! Kanpe. Ou konprann? So, sa se, sa se. Vwala. Yves, kanpe machin nan, Yves Marie. Mesye, kòman sa ye, mwen, mesye, mwen. Mesye, pase. Anfòm, kòman sa ye? Mesye, bagay la, sa k ap fèt, mesye? Bagay la, yon ti jan konplike la. Vwala. Kòman nou ye, mesye? Pa gon nèg ki bezwen pale la, omwen ki bon. E tout moun ap tande nou la, nou sou YouTube, nou sou Facebook. Mesye, m wè nou sou platon Bèlè la, m wè nou nan lari la, gon mobilizasyon, sa k pase? Wi. Sa vle di sa, se sou, se kòb petwo a n ap mande. Kòb petwo a. Se konsène tout Ayisyen nèt, an jeneral. Paske kòb sa, li te ka sèvi peyi a, e mete peyi a sou ray devlòpman. T ap gen travay, t ap gen edikasyon, t ap gen sante. Ou konprann? Nèg yo vòlè kòb la, yo lage nou nan soufrans. Gade konbyen dola ameriken monte la. 85. Wi, mwen menm mwen se yon mizilman. Men nou gon yon mouvman nou fè nan geto a ki rele Islam pou lapè. Se nou ki te fè dènye manifestasyon kont omoseksyèl la. Sa vle di wè nou menm, nou lanse kò nou nan konba a la. Paske anpil pèp ap di mizilman yo pa tande yo, yo wè mizilman yo rete fèmen bouch yo, nou di e pa vre. Paske nou touche sòl la la. Wi, nou touche sòl la la. E n ap di 3 frè m ki te chita Jovenel Moïse yo. Nan non lislam nan, pa pyeje lislam pou nou. Paske si e mizilman w ye, se nan mas pòv la. Donk sa vle di Bèlè rèd la. Bèlè Bèlè ap mande kont kòb la. Pou di de mo nan radyo, paske. La ou sou televizyon 100 fen, ou sou radyo 100 fen, ou sou Facebook, ou sou Twitter, la ou gen 1800. Se youn nan premye prezidan nou jwenn nan peyi Dayiti ki fè pèp soufri konsa. Ou pa ka soti nan diri. Pitit ou pa ka al lekòl. Ou gen tout kalite pwoblèm. Ou pa gen dòmi leswa tèlman w grangou. Tèlman w grangou gade bò ti bou gade. Dòmi sou bò ti bou, leve sou bò ti bou. Ou achte yon pat w ap fè 50 goud. Ou pa ka achte yon ti mamit diri avè l. Se pou sa sispann nan peyi a. Cheri, ou gon bagay pou di, ou gon bagay pou di pa, ou gon bagay pou di pa rapò a sitiyasyon. Donk, Bèlè kanpe rèd la, Bèlè kanpe rèd. Rèd, rèd. E mizè a pa bon pou nou. Mizè a twòs menm. Kòman nou ka fè viv konsa menm? Nan yon peyi konsa menm? Hein? M ap di Roody Roodboy, m ka padone l paske se jèn gason li ye. E Roody Roodboy, èske mesaj li a rive sou ou? Nou pa gen pwoblèm avè l non. Li di pèp la sovaj, misye di pèp la sovaj. Si pèp la te sovaj, nou pa t ap nan soufrans sa. E nèg sa yo pa t ap alèz nan peyi a. Ou pa konprann sa l ap di Roody Roodboy? Di l resezi l. Ok, donk. Roody Roodboy tou m ap salye l kòm jèn e fanatik li ye. Pandan l di pèp la sovaj la, e motive l li motive nou pou n ka jwenn kòb nou an. Paske nèg yo mechan, jèn nan p ap travay. Ok, ok, ok. Jèn nan ap soufri. Donk konnen kou a ta sipoze nan lekòl pwofesyonèl e bagay konsa. Edikasyon la, nèg yo pa ka jwenn okenn anyen. Ok, ok. Anpil nèg ki sòt k ap travay. Jounen jodi a la nou tout nan lari a. Sa ye, sa m nan men w la, sa l ye la? Kleren n ap bwè. Chak jou nou fè boutèy kleren nou a sigarèt nou men èske Yo, m fè Sendomeng deja, men m wè peyi, men m fè Sendomeng deja, men m wè peyi, men m wè peyi kijan pou peyi a fonksyone, men peyi a pa gen peyi la papa, men mwen jodi a mwen m pa janm parèt vizaj mwen nan bagay sa, jodi a fò m la. Wè, donk, revolisyon Jodi a fò m la, moun pa janm wè m nan bagay sa yo men menm. Ok. Antouka mesye, mèsi bokou, mèsi bokou. E nou lage la, nou lage, vwala. E nèg yo mobilize seryezman la. Yo di y ap chache kòb la, y ap chache kòb la. Men ni, men sitiyasyon an. Radyo Sanfen te pwomèt ou sa. Bon bagay. Brother, anfòm, kenbe la menm, anfòm, pa gen pwoblèm. Donk, mezanmi, n ap ka konprann sitiyasyon an. Donk, nou an dirèk, nou an dirèk. Se sa k fè la, Bèlè kòmanse an fe la, e Bèlè mobilize, yo di yo rèd, yo deyò. E vwala. Donk, Bèlè di yo deyò, sa vle di bagay la pral demare la talè konsa. E yo klè la, yo di yo p ap dòmi ankò, paske yo di kòb la, fò yo jwenn kòb la. E se sitiyasyon an la. Nou sot tande yo, se pa nou menm ki pale. Se pa nou k pale, se yo k pale. Yo di, bon, vwala, Bèlè kòmanse anfime la a. E nou menm nou fè w viv li, nou te bezwen fè w viv li. Pataje live la, paske Sanfen deyò, Sanfen deyò la, jodi a y ap fè w viv tout sitiyasyon an nèt. E pou le moman n ap kite Bèlè, nou pral pran zòn Channmas pou nou kapab fè w viv bagay yo, paske moun yo di yo bouke, yo di yo bouke. Ou konprann? N ap gad figi lari a, mesye. Donk moun yo di yo grangou, yo di yo bouke, kòb sa a, tout kòb sa a, 4.2 milya dola depanse. Donk moun yo, wè, bon, men dam nan ap rele l grangou, li di l grangou. Se sitiyasyon an sa, bagay la, tout moun yo, li konplike. Donk se pa nou k ap di l, yo di yo grangou, kòb la depanse, fò yo jwenn kòb la, yo bezwen konn kot kòb la fè. E bon, m pa konnen, si yon nèg sere kòb la nan lakay ou, si yon nèg sere kòb la lakay ou, ou mèt mete l devan pòt la pou yo jwenn li, paske bagay la konplike, bagay la konplike wi, konplike la. Paske moun yo la, yo di yo pral sòti, e nou sot tande yo. Mezanmi, men peyi a, men peyi a, men peyi a, men ni. Donk, Sanfen ap fè w viv sitiyasyon an. Vwala kwa, vwala. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Donk, Sanfen, an dirèk, li an dirèk nan lari Pòtoprens. L ap fè w viv sitiyasyon an. Li fè egzakteman 7 è 54 minit. Donk, pou le moman la, n ap kite Bèlè, nou pral desann nan zòn Channmas. N ap moute Petyonvil pou nou fè w gade kòman sa ye jounen jodi a ki se 7 fevriye, kote ke gen plizyè gwoup ki lanse manifestasyon jodi a. Donk, vwala. Donk, vwala, wè se menm. Bon, vwala, wè moun yo. Ou vle fè yon ti pale, cheri? Ou p ap pale, ou p ap pale. Vwala, li pa dakò pou l pale. Ok, bon, nou, bon, vwala, yo joure manman Jovenel. Bon, men ni pa la. Se moun Bèlè k rèd la, yo di y ap joure prezidan la de gwo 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 pawòl ou konnen yo. Se pawòl sa yo k ap pale. E vwala. E la, n ap avanse nan ri Montalè. Nou ap avanse nan ri Montalè. E men ni, men sitiyasyon an. Donk, kòm nou konnen deja, e Sanfen, Sanfen la, nan tout sitiyasyon yo, pou l kapab montre w reyalite yo. La, nou nan ri Montalè. N ap raple ke jodi an se jedi, jedi 7 fevriye. Men la, men eta lari Pòtoprens, men kòman l ye. Donk, men kòman l ye. E nou menm nou ka analize l pou kont nou. Nou p ap mete plis, nou p ap mete mwens. Men vrèman, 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 pa gen machin ditou. E transpò piblik la, nou pa wè sa ditou. E vwala. La, m pral montre w ri Pave, kòman sa ye nan ri Pave desann, men ni, men ri Pave, ri Pave blanch nèt. Men ni, men ri Pave, men ni, ri Pave, men ni, blanch.